byen pou ou kounye a se la. Epi ti avadra k ap mache di yo gen kay, yo gen sesi, piko pran presyon nan men yo, tande pitit mwen. E m konnen e w ap devan. M pral di w yon bagay nan men pè Resan la. Oh, sa se pa Jenny? Madanm. Sa k ap fèt menm? Sa nou bèl konsa, madanm? Konnen nan fè efò, efò nou pran la. Li pa konn wont non. E kounya bezwen tounen. Ranje kò, ranje kò. Gen moun k al nan vèy, moun ki gen lanmò yo bay kout pye, kout machwè. Sa fè m plezi. Pale yon lòt fwa ankò. Dakò, pa gen pwoblèm non. Dakò. Ciao. Ciao. Pèmisyon! Pèmisyon! Monchè, monchè, ok, ok, mèsi. Pèmisyon, diskulpe. Monchè, pè Resan, nenpòt jou m ap mache kay ou la. Nenpòt jou m ap mache kay ou la, men sa m ap fè w konnen nan moman sa, ou konnen m te okipe, m te tèlman okipe, se kounye a m sot chanje rad mwen la, epi m di, bon m chache kote w ye. Bon, m te kou wè m a lapli sa, kote w prale? Monchè, mete m deyò nan lapli a, se pa yon lòt pwoblèm ankò. Se yon ti pitit m ap chache. M gen 6 mwa depi m ap chache l. M pa janm ka wè l. Yon ti eleman t konn chache l avè m, kounye a ti eleman kite kay la, kounye a se mwen sèlman k ap chache l. Men, pè Resan, li pral fè 9 è la. A 10 è, ou konn a 10 è gen tòkè nan machin li. Ou pa ka rete, ou pa ka rete chache pitit ou a konsa. Bon, tòkè keda? Tòkè keda, wi, a 10 è. Oh, oh! Sa tòkè keda a? Sa vle di, ou konnen gon viris nan lari a la? An, viris de kowona a. De kowona, wi. E mèt yo te di m talè a, ya. Ya, e men, yo di l tè kokoda. Gade yon seri de verite non, mesye. Jan w wè l la. Ya. Monchè, di m non. Se gen ti dam nan, telefòn nan, m te siprime tout foto m sou li. Yon ti dam nwa. Ki te gen yon ti eleman ki te ret lakay la avè m, li te konn ap ede m chache l. M te ka jwenn li la, yon ti eleman la, m ta montre w li. Yèt. Lè w gen pwoblèm, tout pwoblèm akonpli. Ay, talè wi eleman. Men tonton fò fè yon ti jan. Sa e foto ti nèg ki te ret avè m nan ki t ap chache l la. Tonton Pèrisan, eskize m wi, si m ap di w sa. So, vrèman vre m wè ti dam nan. Ou wè l? Men kote w wè l? Non, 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 eskize m. Vrèman vre m wè ti dam nan. Li mande m pou Pè Resan. Wi. Mwen m te gen yon bagay serye m ta pral regle. So, m pa t gentan, m pa t ka moute kay la vre. M pa t ka moute kay paske madanm mwen t ap vin kote m. M t ap rele l epi li di m li nan blòk la, m t ap vin kote l. Men m pa moute ti pitit la kay la. M di l konsa ke m pa konnen w, m sèl moun konn wè konn ap pase lòt bò a la. Nan ki zòn ou te wè l menm? Pandan m kanpe nan riyèl, nan riyèl bò lakay mwen an, kote w konn, kote w konn wè m kanpe a. Kote w te rete anba a, kote m konn pase a, wè depi lòt jou m pa pase la ankò akoz de kowonaviris la. Se pou depi lòt jou m ap chache kay ou pou m di w sa. Paske ti pitit la pase, wi se vre, li mande m pou ou. Kounye a, m di l, vrèman vre m konn pè Resan, men l konn toujou kanpe nan blòk la la. Kòm m pa t ka deplase al montre l kote w rete, paske m gen yon fanm ki t ap mont, ki t ap vin kote m nan la. Depi lontan w renmen fanm ou menm? M poko konnen tonton konsa menm. Monchè, jan w wè m di w la, bagay yo yon ti jan grav. Sa k genyen? Sa k genyen? Move nouvèl. Kòman move nouvèl la? Paske jan w montre m ti dam nan la, vrèman vre se li menm. Li mande m pou ou, m just di l sa, epi pandan m kanpe nan bò wòch la, m kanpe bò wòch la kote ou konn kanpe Wi, kote ap pale avè ti mesye yo. Yeah, pandan m kanpe m tande yon bri bal. Bri bal ou tande m wi, nan fil li gen bagay sa tou? Non, pandan m, wi, tonton pa konn bagay sa. Pandan m tande bri bal la, epi m pantan, lè m antre nan raje a, epi m wè yon jèn gason ap soti. Pandan l ap soti, epi m kouri, e m kouri m al gade, lè m gade m wè ti dam nan blayi atè a. Men pou m ka di w, pou m byen di w tonton, m koupab de sa k fèt la. Sa w di m la? M koupab. Sa, ti dam nan mouri, se ke l mande w pou Pè Resan. Li di w se Pè Resan ki papa l menm. Se pa fòt mwen tonton. Se pa fòt paske m te gen yon moun ki ta vin kote m ijan, m pa t ka kite moun nan. Pou m byen di w m koupab paske m pa gentan montre l kay la vre. Ou kwè se pa verite w ap chache la? Tonton, si m te. Enben, si w okouran, si w pa bay manti, ban m rele lapolis, paske gon lapolis m konn m te byen avè l. Se pa manti, tonton m ka di w kiyès ki touye ti dam nan paske m wè moun nan men m wè l, m wè l. E moun ou wè sou telefòn ou an se li menm. Se li menm ki touye ti dam nan. Wi, li ki soti nan raje a. Pandan l soti nan raje a, epi m kouri, epi l gade m, epi l pase. Ban m talè, ban m rele polis la. Ay, wouch, manman m gad yon doulè, doulè, doulè miltipliye pa doulè. Se pa fòt mwen tonton, m pa t konnen, m pa t konnen sa t ap rive, m pa t konnen anyen, m pa t konnen anyen de Vèlda. Kyèt, telefòn li ap sone, ou pa janm ka jwenn, ou tande son okipe. Ban m refè l ankò. Manman wey! Gad yon doulè. Ou kwè pitit fi m nan, ou kwè w ka mouri vre? Yow, m koupab, m koupab. Ou kwè w ka mouri? Sa w genyen? Ou vin non. Non, se pa fòt mwen tonton, sa k pase a m koupab ladan, m koupab. Oh, e pa Pè Resan sa? E m pa rekonèt moun sa nan zòn nan, fò m ta fouye l wi. W ap fouye l? Vire zanmi m, vire. Enben, vire pou, se yon chèf ki sou la. Vire, vire, vire pou l fouye w. De men anlè, de men anlè. Y ap fouye w. Oh! Zanmi m. E ba w gen, A ba w gen zam sou ou? Non. Se pa fòt mwen, biznisman m ye, biznisman m ye. Wi, se sa. Sa w wè l la, se yon biznis li ye, zam li an gen papye. Ebyen, kòm se ou k di m granmoun nan. Kounye a, men sa w pral fè, al a zam nan epi lè l pot papye a pou ou remèt. Ye, sa m ap fè vre. Men, ou mèt poze l. Granmoun, a zam nan fonksyone. A zam nan fonksyone. Se polisye l ye. Li pa ka kite w ale non. Tout sa w vin esplike m nan, li danjre. Zanmi m, m pa mache a zam nan lari konsa non. Polis la. Sitou nan moman sa, tout moun pral rete lakay yo. Depi l fè dizè la, tout moun sipoze lakay yo. W ap mache a zam. Se paske m te bezwen misye, m te bezwen granmoun nan, m te bezwen pè, se paske se yon bagay jan m t ap regle avè l. M te bezwen di l sa, men se poutèt sa m mache a zam nan, paske m se biznisman, m pa ka mache san. M di w poze w, zam ou ap vin sou m. Konn ou gen papye zam nan, se ke vin a papye a, ou konn biwo chèf la, l ap pot zam nan. Enben oke, don pè Resan, m konnen se yon granmoun de respè ou ye, m respekte. Men sa vin esplike m la, ou konnen pitit, m t ap, yon pitit fi m ap chache. Wi, pitit fi w la. Se ke m te plake tout foto l, se fè konnen ke se yon pitit. Ey, kanpe, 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 sitwayen. Non, granmoun, m respekte w, m respekte w, men 2 mèt la fò w respekte l. Ya, konprann jan w ap pale avèk chèf. Kounye a, li di m, pitit li a, pitit fi m nan t ap mande pou mwen, pandan ke li moutre pitit fi m nan kote m konn pase, kounye a, li pa t ka moutre nan pase. Apre kèlke minit, li tande yon bri bal tire, lè l retounen. Kòman ki yon bri bal la? Konsa m tande, se eleman k sot esplike m. E ou k tire l? Non, non, E ou k tire l paske m wè w gen zam sou ou. Non, non. Kounye a, lè l al gade, li wè pitit fi m nan mouri. Li wè pitit fi m nan mouri. Kounye a, m ap rele sou telefòn nan, men li fè m konnen. Èske nou gen plis enfòmasyon de moun ki tire pitit fi a? Se ti patnè ki te ret lakay mwen an. Kisa? Wi. Fè byen se frèt vre mezanmi. Ti patnè a te di l ap fè dlo sot nan je m. Li te met ajenou, li te di li gen pou l fè m kriye. E m kòmanse wè l. Lavi sa gen revè ladan l granmoun nan. Se ke ti patnè a, m Mesye. M kwè m moutre w. Bagay yo grav vre. M kwè m tout moutre eleman sa. Ban mwen, ban mwen. Ah, e misye sa, e misye. Wi, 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 misye, misye. Se menm li menm mwen k ap sot nan raje a. Paske m pa t ka fè anyen, m pa t ka fè anyen paske jou ti dam nan mande m pou li a, m pa t ka fè anyen paske m te vrèman okipe, m pa t ka monte kay Don Pere san vre. Ebyen, sa n ap fè, granmoun nan m ap oblije ale paske m pral oblije chache misye nan tout vil la la. Paske m pa ka kanpe la san m pa fè anyen. Sa se on doulè, wi. Akoz de kowona sa, kounye a, eleman vin kite on doulè ki plis. Non, ou konn se polis m ye, m ap ka mache nan tout lè yo. Ou konnen polis gen aksè nan lè sa yo. Wi, enpòtan, wi, enpòtan. Men, eleman, m pa gen pwoblèm avè w. Mèsi. Se ke ou. Zanmi m, w a pase nan biwo m pou vin a papye a. M pa ka ba w lamen, so m konn kòman bagay yo ye, m oblije. Se ke sa fè m kite w ale tou. Paske m konnen w depi lontan, ti 4 kat ou leve nan men m. Paske menm si w ale, m ap jwenn ou, m ka montre lapolis la kote w rete. Enben oke, sitwayèn. Mèsi, m pa ka ban nou lamen non, mesye. Ok, ok, zanmi m. Demen vandredi a, m ap pase nan biwo m al pote papye zam nan, va wi. Ya, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil, wi. Enben oke. Pa ret tan deyò non, paske pral fè 10 è granmoun pase yo vit, ok, ok. Pridan, zanmi m. An menm tan, be careful, tande. Pale lòt ayisyen parèy ou yo, paske m konnen yo gen tèt di. Pa gen pwoblèm, bòs mwen. Ya. Respè. Meyè medikaman se sitwon, lalwa, epi lave men nou pou nou pwoteje kont kolera. M gen tout bagay sa yo. Malgre m nan pwoblèm mwen, pwoteje tèt nou, tande. Enben, polis la. Ah, mwen oblije fè isi la, paske m pral chache l nan tout vil la la menm. M prale. M santi doulè a. Polis la mete. Ya, pa gen pwoblèm non, granmoun nan. M pa, ou konnen m pa ka ba w lamen, m oblije ale. Woy, manman we! Mwen ka yon doulè. Jenny. Oh. Sa k ap fèt, madanm? Kòman w ye? Anben, la fè solèy, wi, ann antre vil la pou nou. M ta rantre avan m sot kot granmoun nan la, li pa la. Ann al nan ti frechè a la. Ou te bezwen? Wi, m bezwen w pou m pale ansanm avè w paske lòt jou m t al kote w, ou pa t la. Kòman w ye menm? M pa pi mal non, e ou menm? Mwen anfòm wi. Sa k ap fèt? Nou la, m la m poze. Lòt jou mwen t al lakay ou, ou pa t la, Lena m te jwenn. An, epi Lena pa di m sa non. Ankò, m t al kote w, mwen te al pale ansanm avè w, menm kote a li te tou ap esplike m gen de bagay li te vin ap esplike m, mwen te vin di konsa fò mwen retounen vin kote w pou m te kapab mande w eskiz paske li te di m konsa se granmoun nan ki fè tout bagay pou ou, li kòmanse esplike m kòman w fonksyone ak granmoun nan, epi li di si se pa t granmoun nan, li pa konn sa ke ou t ap fè. M pa konprann fè sa yo menm. Y ap pike m. Kounye a la, m di konsa kenpòt kote m wè w, osinon m t ap tounen lòt bò ankò pou m te kapab mande w eskiz pou m pa ka nan kont ansanm avè w. Ebyen m pa gen pwoblèm non. Mwen si Bondye te padone moun, e pa mwen menm lòm ki pou pa padone l. Men sèl sa m ap toujou fè w konnen, lè w wè yon moun di w yon pawòl, pito w te poze m kesyon, di m poukisa epi mwen m t ap eksplike w. Ou pa ka annik rete w annik lage yon pawòl konsa. Ou konnen tout moun t ap toujou fache. Ou konnen e sa k ap koule nan venn nou. Mwen menm tou si m te di w sa, ou t ap fache. Ou konprann? Ou konnen konsa bagay la ye. Si kounye a ou wè, ou rekonèt tò w, m pa gen dekwa pou m pa aksepte eskiz ou. Non, mwen jis te di sa konsa, men mwen menm mwen pa t panse w t ap fache non. Jis ou di m yon granmoun, mwen menm mwen di konsa, èske se tonton an sinon kòman w fè nan. Non, men menm lè m te di w yon granmoun, m te gen dwa di w yon granmoun, men w pa konn, gen granmoun, moun nan te gen dwa gen 40 an, m rele l yon granmoun, li te gen dwa gen 60 an, m rele l yon granmoun. Ou menm ou di m yon granmoun, mwen menm m panse se yon granmoun ki sou baton, sinon yon vye granmoun tout bab blanch. Bon, menm lè l te konsa tou, depi moun nan ede l ap ede w, pa bezwen wè de granmoun li non pitit. Jenn gason deyò yo kounye a anyen yo pa itil non, se yon granmoun wi pou w chache. Anbyen ok, pa gen pwoblèm paske mwen Lena te esplike m tout bagay, kounye a mwen di fò mwen te pale ansanm avè w pou mwen te eskize m de ou menm paske nou pa ka nan kont. Wa eskize m poutèt sa. Antoulèka m byen renmen sa w fè a, m pa gen pwoblèm pou sa cheri. Ebyen lakay li m te soti la m pa jwenn li, bon m al tounen lakay la m pa konn ki wout ou t ap fè, m kite w wi. Anbyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Byen kontan sa w fè a, wi. Ale. Dakò, cheri. Dakò, cheri. Ay! E kò m fin kraze nan peyi sa wi. Fin kraze. M al lakay nèg la. W al lakay li, ou chache li ou pa wè l. Mande kote l ye. Ou pa ka granmoun ou nan peyi etranje w ap pwomennen. Ki bò l fè w pa konnen. Chè o! M al lakay li m pa ka jwenn li. Chaje. Vye peyi li fè, li fè solèy, li fè fredi. Li kraze m. M ap tounen nan peyi m. M ap tounen kanmenm. Kote la yo pa konnen. Tout lajounen. Soti al mande pou mwen m pa wè. Se premyè fwa li m wè konsa li. Nèg la pap janm pap dòmi anba pye bwa. Depi l wè frechè, li damou frechè. Alò nèg gen lanmou pou frechè konpè. Hey! Frechè ap dòmi. Men, Pè Pengwen! Oh! Sa k gen la gason? Kounye a ou konprann bagay sou wè m pa ka sal yo nan men. M ap evite. Kole a kowonaviris la. Pè Pengwen, mwen di w bagay sa yo pa pou nou. Bagay kowona sa pa pou nou m di w. Ou pa tande se sou granmoun li atake an. Kounye a, yo ba l 1 mèt 50 de distans. Bò kote pa m, tout bagay trè byen. Apre sa, zanmi w, tout moun anfòm, fanmi w. Hola. Hola. Sandwich. Sandwich. Ya, kòl sa. Apre sa, mwen sa fè. Ou konnen, nèg abite, n ap byen pase. Mwen a papa m la, nou fèk sot achte yon kay la. Premye bidon. E biznis kay nou fè isi. Kòman w fè a? Bon, ou konnen pè a, ou konnen granmoun, y ap fè w pale tanzantan, ou konn sa m di w la, y ap fè w pale. Men n ap reziye nou pou wè. Ah, mwen konnen e laj li, pa fè w pale. Nan jou yo la, misye pral achte yon machin pou mwen la, e yon bagay la, yon Mercedes. Sa w di la? Wi, yon Mercedes, wi. Dakò, mwen renmen w. Oh! Nèg sa tèlman ban m ap ban m sèvis la. Ou gen pou wè lòt semèn nan ou p ap wè m apye non. Lè m ap soti a wè sou machin. M ta byen renmen sa. Ok, ok. Misye gentan fè kat de kredi pou mwen la, kat de kredi. Men li poko depoze kòb non. Ah, men m ta swete tout sa w ap di reyèl. Oh! Ameriken an se pa bay pèso non, misye di pèso a twò ba, ou konn sa m di. Epi l gen pou m pati la nan semèn nan la, misye gentan fè frè viza mwen tou ba, ou konn sa m di la. Que lo disfruten. Ok, gracias. Cheri, ou mèt kòmanse manje, ok? Ay, sa fè bon manje. Baby, ou pa manje? Non, manje cheri, manje. Non. Ok? Manje. Pa renmen non, sa pa sèl ji a m ap bwè la. Non cheri, pa fè m wont. Pran ti bagay kanmenm, ok? Dakò? On mèt sekrè, kisa w ap di m lan? Oh, oh, pou evite kowonaviris la, nèg pa pale pou paske son li enfekte. Son maladi enfekte. Vye maladi sa mwen tande l depi lòt jou nan tout mond lan. M tande kolona, kolona, tonnè kraze m. Mwen, lè yo di m kolona, mwen m panse se bagay moun konn bwè yo wi. Se pa sa, mwen menm m te panse sa tou wi. Monchè. Pè Resan, ou pa ka granmoun pou renmen pou mennen devan pòt kay moun konsa. M fè 2 fwa lakay ou m pa ka wè w. Kote w ale? Oh, non. Se nouvèl la m jwenn tou. Se ke yo di w t ap mande pou mwen. Ou konnen m te kwaze yon ti fi, yon jèn ti fi. Kounye a, nèg tonbe damou. Granmoun tonbe damou. M konnen w, m konnen w depi w Ayiti. Yeah, m konnen w. Sa k fè m plis enterese vin kote w la. Se yon bagay ke m gen k rive m. Epi mwen vin kote w pou m esplike w sa pou si sa rive w, si sa rive w pou ka gen yon solisyon. Sa l ye la, sa l ye la? Ban mwen non, ban mwen non vye konpè mwen. Ban mwen non. Mwa pase, m gen yon ti jèn gason. Paske, yon ti jèn gason, se mwen menm lè ou ta pran pou chimè, se pa nèg sa ou ta pran pou chimè. Kounye a m wè l nan lari kote m ap travèse tou, menm mwen, de ti nèg sa yo te fè m kouri, tèlman m te gen yon dyare ki te dire 17 jou 5 an. Kòman ou te kouri a pè Resan? Di mwen la. Pandan m t ap vini, epi m wè de ti jèn gason ap fouye, rale zam, yo pran tout sa sou li. Nan Chili wi. Nan Chili. Epi menm kote a, mwen menm, m ap vini tou, nèg yo kouri dèyè m. Se lòt la, ou konnen menm nan lanfè gen moun pa l. Se pa tout chimè ki gen kè di. Kounye a lòt la di l ann ale. Kounye a m wè misye, m ap pale avè l, m pran misye, m al mennen l lakay mwen, li di m l ap dòmi nan lari, yo pran menm bagay pye l pa t genyen. Kounye a ou konnen. Tonnè! M pran l. Men se tout peyi a ki gen vòlè. Kounye a nèg sa vin pèmèt mwen lanmò ke m ka mouri wi. Tonnè. Pandan m anndan avèk ti fanm nan, li di konsa, m pa gen dwa ap antre a fanm sou li la. Men zen, men bon m di w gon bagay Pè Resan, gon bagay ou dwe konnen. Nan lè w tankou nan peyi etranje avèk Ayiti pa menm. Lè w jwenn yon timoun nan lari, li mèt se yon ti bebe, li mèt se yon granmoun parèy ou. Ou sipoze al nan leta pou al fè papye l, pou di m te jwenn yon moun, e m ap kenbe l lakay mwen, si gon bagay ki pase mal byen, pou w ka jwenn lajistis ou ka regle kèk bagay pou ou. Sa m di w la? Dezyèmman, apa m te di m ou gon ti fanm, bay se yo di m la? Wi, m gon ti fanm, men ou konnen wè nèg vin gon. Ou antre makomè m isi ou pa di m sa Pè Resan? Ki makomè? A vye fanm sa monchè. Ki vye fanm? Li pa vle vin isi. Makomè m di w ou di m vye fanm. Ah. Ou wè mwen menm granmoun nan laj m rive a, m ka renmen a distans. Pè Resan, ban m di w yon bagay. Lanmou a distans sa pa fèt ankò tande gason. Pè Resan, sa vle di makomè m ki t ap trennen avè w Ayiti a, ou meprize li. Ah, sa long distans. Kote w jwenn a fanm sa Pè Resan? Lanmou e long distans espire. Kote w jwenn a fanm sa, di m non. Yon fanm pandan ke m t ap chache l mwen menm avèk ti bway la, ki pèmèt mwen lanmò kounye a. Se li menm ki vin madanm ou koulye a. Se li menm ki vin madanm mwen. Koulye a vye makomè m nan anba l ap mouri epi nan mizè k ap pase avè w yo, koulye a w ap degaje w la nan Chili avèk lòt ti jenn bway. Ti jenn demwazèl k ap plimen moun nan peyi a. Kontwole bouch ou tande. M pral di w yon bagay. Ou ap di m ti jenn bway. Ban m di w. Ou konnen m pa nan milmi la. Mwen menm, non, ti jenn bway, ti jenn bwana yo menm jan yo ye. Paske gen bwana, gen bway. E menm bagay la yo ye. Dans un pays d'opportunité w ap viv, sè ke m gen bwa ni gen bwana. Wi, yeah. Fò m di w sa Pè Resan. Ti makomè m nan, mwen prese ou antre ou pa antre l. Ou lè ou jwenn yon moun w ap di, ou wè. M pa di w anyen gason. Mwen m konnen lavi sa a gen revè ladan. Non, lè revè a vini, m ap jwe la tout revè a. Pa gen pwoblèm Pè Resan. Enben, e kisa w fè a ti gason? Ou mete l deyò? Non. Kounye a, li di, m gen pou m pase mal nan Chili. E mete l deyò pito m pa t mete l deyò. Sa k ap rive m, m ka menm kriye menm. Sa k pase? Li pwomèt mwen lanmò. Tonnè kraze m. Enben, mwen li, men li m te di w al nan leta. Bagay sa yo fòk ou fè leta avè w anvan, anvan w reprezante moun nan lakay ou. Koulye a ou pa ka fè anyen la non. Enben sa w fè? Ou pa denonse l nan leta? Se sa m pral fè wi nan semèn nan. M vin kote w pou m mande w yon konsèy, ou konnen konsèy pa w toujou enpòtan. Men sa m ap di w sa w ap fè pou se. Èske w ap kontre a misye yon jou kanmenm? Non, petèt. Ou pa ka jwenn li. Nan lari l ye, m pa konnen. Ok. Bay misye yon presyon, di a, pitit mwen, ou konnen jwèt m t ap fè avè w tounen lakay la. Depi l vin lakay la, monchè n ap fè, n ap mare misye. W ap rele m, n ap mare misye anba bwa. N ap di misye, ou wè nou menm, kote nou soti Ayiti a, nou pa jwe ak moun. Depi w wè ou fè peye se yon bagay, ou fè yon bagay, w ap mouri. E n ap moutre l yon papye ke nou di men lapolis ba nou, e ak tout foto l. Nou la depi l fè yon bagay ki mal, l ap nan prizon oubyen nou touye l. Nou n ap mare l, nou konn fout li bwa pou fè l kite frekan. Jan m wè l ye la, m pa konn, m pa kwè l ap tounen lakay la ankò. Li p ap tounen? Li sèmante sou li. Bon, se sa k pi mal la, li di tonnè kraze m pè resan. Ou gen pou wè m nan Chili. Konsa l di m wi. Enpechan, m pa konn sa m ka fè kòm bouya, m pa ya. M pa konn sa m ka fè. Men ti fanm nan, fò w di m kilè w ap prezante mwen sa ki pòtè fanm nan, kilè w konn fanm sa. M kwè, yo ou konnen chak dimanch m flannen a madanm mwen. Kounye a twòp tan dimanch, jodi a la m ka flannen avè l, m pa konnen tou akoz de kowona sa moun pa kontre ak moun. Pechan. Se pa nèg sa konnen sa m chache a mwen menm. Alo, alo, mwen ye la. Nan restoran devan lari a la. Mwen nèg m ap chache a la wi. W ap vini? N a wè. Kenbe solèy la, pran bon manje. Pwochèn fwa n ap tounen la ankò. Oh, bebe, m ap vin resevwa yon apèl la, m ap vin tann mwen la yon segonn, oke? Tann mwen la, bebe. Alo? Wi, m ap vin, m ap vin. Misye fèk sot ale la. Yon wi. Bonswa madam. Kòman sa va? Sòti? Se pa avè w li t ap manje la? Wi. E fò w akonpanye m al nan komisarya a, paske. Oh, poukisa? Misye fè yon zak la, li tiye yon moun. Ou menm kòm se ou ki te la avè l, w ap oblije akonpanye m paske m pa renmen misye. E ou pa vle li e mwen pou pran l? Wi, e konsa, e mwen ye. W ap oblije akonpanye m wi. Ou pa bezwen pè non, paske ou pa minòt ap met nan men w, jis se travay mwen ap fè. Sa k fè la menm? Kote w pral la? Anfòm wi. Sa w gen ou prese konsa? M pa gen anyen non frè. Sa w sot fè anlè a menm? M pa sot fè anyen. Pa sot fè anyen menm? Ban mwen. Non, m pa sot fè anyen. Pa gen anyen sou ou frè? Non, m pa gen anyen sou mwen menm. Kouman w pa gen anyen sou ou a? M pa gen anyen sou mwen frè. A men w ap fouye m, fouye m. Sa k gen la menm? Oh. Se pa konsa pou n ap aji avè m mesye. Sa k gen la? Bay wè sa k sou ou frè m. Fouye fouye m. Non, m pa ka fouye tèt mwen. Se fouye misye pou mwen. Sa telefòn mwen, bous mwen. Pran tout bagay nan men misye pou mwen. De men anlè. Ay bous mwen. De men anlè.